Bonsoir, mwen se Huguens Michel e se te yon plezi aprèmidi an pou m te reponn avèk envitasyon Mesye Eric Gérard nan emisyon Ann Koze Kretyen ensi ke Emmanuela. E aprèmidi an mwen te vin la e pou m te prezante e 2 mizik ki titre Prezans ou e La victoire appartient à Jésus. E donk se te yon plezi pou mwen te pase e bon moman sa ansanm avèk yo. E donk rezon ki te fè m la se paske mwen beni non Bondye e m chwazi pou mwen sèvi li an espri e an verite, adore non li ki sen. E pawòl ke m ap kite pou nou e aswè a, e donk kenbe fèm pa moli, rete nan pye Bondye, fè e de li pi bon zanmi w, epi konsa wa va wè laglwa li nan lavi w.